Kiyès nan vi a ki pa janm fè erè? Oubyen kiyès nan vi a ki pa konn fè erè? Poukisa ke ou vle abandone? Echèk se yon pakèt ti erè ki marye ak jijman, ki ba w dout, ki fè w vin pè, ki rann ou abandone. Men lè sa a, ou vin sinik, ou toujou ap kritike, ou vin avèg. Mete konsèpsyon yon ganyan nan ou. Paske yon ganyan, li gen espri pou li analize. Paske moun ki ap analize yo, yo bay tèt yo opòtinite pou yo yon ganyan. Men moun ki sinik yo, yo vin avèg. Yo pa gen tan pou yo wè anyen k ap pase. Moun ki ganyan nan sosyete a, yo jwenn eleman kle a. Yo toujou jwenn yon bagay ki manke pou yo fè nan vi an pou yo avanse. Pa kite dout ak perèz bloke sa ki nan panse w la, men okontrè, ouvri je w pou w avanse. Sispann kritike, analize pito, paske sa se meyè chwa lòske ou fè l nan vi an, w ap grandi, w ap avanse. Pa antere echèk ou yo, men enspire de echèk ou yo pou vin yon ganyan. Kite rega w fokis sou sa ke ou menm ou vle reyalize a. Kite rega w fikse vè lavan. Menm lè w ta tonbe, bat pou tonbe an avan. Lè sa, w ap wè kote ke ou menm w ap tonbe. Toujou wè kijan ke ou ka chanje dezas ou yo an opòtinite nan vi an. Paske lè bagay yo fasil, ou pa ka grandi vrèman. Men lè challenge lavi an parèt gwo devan w, okontrè, se pi bon moman an pou w grandi nan vi an. Lòske ou konn fòs ou, lòske ou konn kapasite ki nan ou a, lòske ou aprann de erè w yo, w ap sòti nan twou, w ap pase nan fenèt, w ap sòti nan pòt, w ap pase nan koulwa, de koulwa, w ap tonbe nan koridò, de koridò, w ap jwenn wout, de wout, w ap pran boulva, de boulva w ap pran highway lavi a. E de highway lavi a, ou pral tonbe sou pis aterisaj. Men sèl bagay ou dwe konnen nan vi an, gen richès tout kote. Men sèl pwoblèm nan, majorite moun pa antrene pou wè yo. Pi gwo pwovèb la, pi gwo sekrè a, moun k ap konstwi kay la, li toujou voye ti wòch ki kase a nan yon kwen. Men sèl bagay, ti wòch ki kase a, se li menm ki toujou jwe wòl kwen nan kay la. Bat pou ti wòch sa. Ti wòch ki pral jwe wòl kwen nan kay la. Bay videyo sa yon ti like. Kòmante. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent pou w ka toujou jwenn nouvo videyo nou yo.